Santinèl Bondye beni w. Tout santinèl mwen yo kòman nou ye m salye nou nan lè sa. Alò jodi a m pote ti bout videyo sa pou nou pou m egzòte nou. Nou konnen gen de pawòl nou tande ak zòrèy nou. Gen de bagay moun di sou nou. Sa ta sipoze pouse nou pou nou avanse. Gen de deklarasyon yon moun fè sou ou. Sa ta sipoze motive w pou avanse. Ka pawòl la ap di nan Jeremi, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix mais non de malheur. Wi, lòm ka pwopoze, lòm ka fè deklarasyon, lòm ka di men sa w ap ye, lòm ka di men kijan lavi w ap trase, lòm ka di pa gen espwa pou ou, lòm ka di ou menm ou pa itil anyen. Poutan ou koute chè devan Bondye, poutan ou chè devan Bondye, ou son moun chwazi. E sa fè gen de bagay yon moun di w, ou pa sipoze rete ladan yo, ou pa sipoze eksteryorize w ladan yo. Ou sipoze avanse, travay pi di, kenbe tèt ou, epi swiv liy levanjil la, swiv sanktifikasyon. Paske se nan sanktifikasyon Bondye ap fè wout avè w. Se nan sanktifikasyon Bondye ap pase avè w pou l fèmen bouch ènmi an. Gen de pawòl yon moun di w, pawòl sa ta sipoze fè w mouri deja. Gen pawòl moun di w, ou ta sipoze fè tansyon sik pou tonbe pou w mouri. Gen de pawòl yon moun di w, pawòl sa ka mete w reflechi. Pawòl sa ka mete w kouche yon kote w ap reflechi, ou pa janm ka tèm. W ap piti sou pye, w ap megri sou pye. Men m ap di w sa, ou menm ki se moun Bondye, ou menm ki se kretyen, kèlkeswa ou pa t kretyen, m ap ankouraje w, travay plis. Paske Pawòl nan bouch moun, kritik ap sèvi w kòm yon angrè pou avanse. Kritik la ap sèvi w kòm yon fouch pou avanse. Kritik la ap sèvi w kòm yon baryè pou sòti, pou fwanchi. Paske se nan kritik Bondye leve moun an dignite. David pa t panse si l t ap wa malgre yo t ap imilye l. David pa t panse si l t ap rive nan nivo sa malgre li te imilye nan fanmi l. Malgre li pa t ka reprezantab devan lasosyete, men Bondye pase avè l. E pa kritike yo pa t kritike l non, yo te kritike l, yo te imilye l, yo te souzestime l, e yo te menm rele l fils de la honte. Men, David kenbe, David travay, David adore Bondye, David louwe Bondye, David kenbe sanktifikasyon l, kenbe tèt li, jiskaske Bondye mete l deyò. M pa konn konbyen santinèl k ap kenbe tèt yo la. M pa konn konbyen santinèl k ap avanse. M pa konn konbyen santinèl gade k ap kenbe lafwa. M pa konn konbyen santinèl k ap kenbe pwojè Bondye genyen sou lavi yo. M pa konn konbyen santinèl k ap kenbe jiskaske destine akonpli sou yo. M ankouraje chak minis de Dye. M ankouraje chak sòlda, chak moun ki fè pati ministè de santinèl angaje pou Kris. Kenbe tèt ou fèm. Pa koute sa moun ap di w. Gen plante, gen leve. Tande, gen plante, gen antere. Gen plante, gen leve. Tande m byen wi. Genyen moun, se plante l plante lakay Bondye. Pandan ke l plante anba tè a, li gen pou l leve. Men gen moun tou se antere yo antere. Hein? Genyen raje tou. Gen sa ki pouse nan travay, nan chan Bondye a, poutan se raje yo ye. Men ou menm, ou se yon plant, ou se yon fwi, ou koute chè devan Bondye. E sa fè Bondye ap toujou awoze rasin nou. Wi, pale mal yo ka vini. Wi, kritik yo ka vini. Men pa bliye, se plante ou plante. Ou pa antere zanmi m. Yon lè, ou gen pou leve. Yon lè ou gen pou soti nan tè a epi tout moun ap sezi. Tout moun gen pou yo etone. Paske travay Bondye a li inimajinab. Travay Bondye a li mete tout moun dan letodman. Bondye beni nou. M ap ankouraje nou kenbe fèm. Pa dekouraje, pa koute sa pawòl moun ap di nou. Bondye beni w.